Kijan nou ye YouTube? Welcome back to channel la pou yon nouvo video. Manman! Ou te di mwen pa t ka fè li, ka t janm fè li, ka t janm fè li. So timoun, nan video jodi a, m manke montre nou pi fò nan sa m pral montre nou an. Anyway, so nan video jodi a, m pral montre nou kijan mwen ranje kwizin lakay lan, kitchen lakay lan. So, pou m byen di nou, sa se youn nan pati m pi renmen la nan kay lan, paske jan yo remodel li an, m pa t vrèman gen anpil bagay pou m fè ladan l. And then, m te vle kite li as simple as possible, paske m te vle ale ansanm avèk yon antik look. Ide ke m te genyen an, m just like go with it. Paske tab mwen an, se swa m te chanje tab mwen an, oubyen m pa t chanje tab mwen an, paske li te konsa. M pa t vle jete tab la paske se te yon bon tab li ye, se yon bon tab li ye. Se yon tab ki fèt an bwa li ye. Se pa like vye tab nou ou wè kounya yo fè yo depi w chita sou yo, yon gwo moun chita sou yo, and then li kraze, no. M te gen yon bon tab, m gen yon bon tab, and tab sa mwen te jwenn li nan yon storage, yon lè m te achte storage epi m jwenn tab lan, and then like m wè tab lan m di kèt m ap kenbe tab la. So m pa konnen si gen nan nou ki konn gade video m yo avan, m te gen yon tab, m te gen yon tab ki mawon. Yon tab an bwa. So kounya la timoun, mwen achte penti, mwen repentire tab la. M repentire tab la. M bay tab la yon lòt look. So, m pral montre nou kijan mwen ranje kwizin mwen an. Epi, premye bagay m ap montre nou se tab la. Pandan m pral kòmanse video a, li a leve. Nou wè jan tèt li a penyen, manman m penyen li a, manman m fè ti. Ok, timoun, men tab mawon ke m te genyen an, timoun. Dezole, m pa t vrèman gen tan pou m te montre nou lè m t ap pentire tab lan. Paske se yon bagay m te vle fè pou m fini. So, men vye tab m te genyen an. Si nou konn gade videyo kote ke m ap dekore cake, se vye tab sa k te la. So, m pentire tab la blan, and then m achte penti mawon, epi m fè ti design sa yo ladan. And then, men kijan tab la sòti, timoun, like, men vye tab mwen te genyen an. Paske m pa t konnen si pou m te jete l. Tout moun te di m jete li, mari m nan, Zi di m jete l, achte yon lòt tab. Men manmi m te di m konsa, ah, achte yon lòt tab. Vye tab sa yo pa bon. So m di kèt, ou kwè m ta jete tab lan paske tab sa yo, tab an bwa sa yo, se bon tab yo ye, se tab k ap dire lontan. Epi sa m renmen nan tab la, ou ka ouvè tab la, ou fè tab la pi gwo, tankou la yo se kote pou rale pa anba, pou ouvè tab la. Men koulè tab la te ye, men koulè tab la te ye, so m pentire tab la, men kijan tab la sòti kounya la, timoun. So, si nou gon bagay lakay nou anvi jete l, pa kouri di n ap jete l vit vit konsa. Just ba l yon chans, ok? So, sa se tab mwen an, men kijan l sòti. And then, gen bò sa a lakay nan. Se yon pakèt antik plate mwen gen, I mean, m jwenn nan storage, manman m t ap vann yon pakèt bagay. So, plat yo, m di, oh, kan mwen yo, m di, bon, m pran yo, m mete yo la. So, sa se look sa, mi sa genyen, ok? Sa se look sa, mi sa genyen. Men m gen plis plat pou m mete tout alantou yo. Se jis bagay ke mwen achte. Yeah, can you stand up a little? Se jis bagay ke mwen achte pou mwen kole yo pa dèyè. Èske nou wè Lia nan pye m nan la? Èske nou wè Lia? Lia bezwen m pote l. Bagay sa ki pou kenbe li an, m te achte, m pa t achte anpil. So, se sa k fè m pa mete rès plate yo. M byen kwè m gen like 10 a 20, no, 10 a 15 plate ki rete pou m mete nan mi an la. Pou m fini bò sa, and then pou m fini bò sa. And then right here, sa se kitchen nan. So, lè m te achte kay lan, m pa t achte kay la ansanm avèk anyen ladan, ki se like frijidè, fou, yo te ba nou l empty. So, m te degaje m achte yon frijidè, and then pou m achte yon fou. Fou sa se elektrik li ye, sa se de bagay m vrèman renmen la. M pa regrèt ke m te fè acha. And then, yon lòt bagay nan kabinèt mwen yo, nan kabinèt mwen yo, yo pa gen manch. So, mwen order manch yo sou Amazon, and then, m byen kwè l ap vini jedi oubyen vandredi. So, m order manch yo, mwen pral monte manch yo. Youn nan bagay w ap toujou jwenn kay Miss Darline se fwi. Miss Darline renmen fwi anpil, ok? So, m toujou gen fwi lakay mwen, and then sa se bagay pou candle. And then bagay sa yo se ti dekorasyon paske I don't really know, m pa vrèman konnen kisa pou m mete anlè la. So, m jwenn gen ti dekorasyon sa yo, and then youn nan bagay ankò m te vle nan kwizin nan, m te vle kwizin nan gen yon ti look antik, and then mwen menm ansanm avèk Zin nou ap planifye pou nou kòmanse travel. So, se sa fè lakay mwen ka wè globe bagay travel sa, bagay lemond sa. And then m gen yon map la ki se United States map. And then m gen yon lòt world map, lemond map ankò. Paske nou vle kòmanse travel, kounya kòm nou marye, nou gen timoun, nou achte kay. Like, sa k rete kounya se pou nou pran ti plezi nou. So, nou pral kòmanse travel, and then m achte bagay sa yo, chak kote m ale, m ap fè yon ti kwa kote m ale an, and then tout alantou map sa, m ap mete foto kote a. Kòmsi, like, lè nou rive kote a, nou fè foto, and then nou printe l, nou mete l la pou kòm souvenir de kote nou ale. And then pa devan sa la, w ap jwenn bagay kleren. Paske m pa wè kleren non, jis di kaka kleren sèlman. Bon, w ap jwenn ti bagay kleren sa, just pou dekorasyon, ti flè sa, and then ti set sa ki la, bagay sa m te jwenn nan storage. M pa ba nou manti, m pa depanse anpil pou m redekore yon pakèt bagay la, paske m jwenn yon pakèt bagay nan storage, ok? So, li kòmanse pa la, la se yon pòt ki la, pòt ki bay sou lakou an. Li kòmanse pa la, and then nou ale konsa. And then sa se yon corner chair. Paske pafwa lakay ou gen moun ki konn vini, like, tankou Zi gon pakèt zanmi, lè zanmi yo vini, yo anpil. Lè yo vini tout sou tab lan, and then di, ok, ban m kite yon corner chair la. Epi m mete ti chèz sa nan kwen an la. And then sa, kabinet sa yo ki la, mwen jis mete, m pa menm sonje sa m met ladan yo. Sa k pa anba, se kòmsi potatoes, zonyon, bagay sa yo. Coffee maker, ansanm avèk bòl, bòl ankò ki pa dèyè a. And bagay sa yo poko ranje, bòl plastik. And then right here, se tomato sauce, bagay li a, mayi moulen. So bagay sa yo se bagay ki dry, mwen mete andan. What's right there? M byen kwè menm bagay lan tou ki anlè a. Ok, epi flè sa, m te mete flè sa la. But I don't know, m kòmsi wè, like, li pa vrèman sòti, kòmsi si ou antre, ou pa pote atansyon, ou pa pran. So, se sa k fè m vin mete l la. Nòmalman, yo rele yo greenery, yo toujou leve lakay ou. But m panse ke li ban m on better look la ke nan kwen kote l te ye a. Ok? And then, well, m gentan montre nou jan la fèt deja la. I mean, jan m di nou an, li vrèman, vrèman difisil pou m reranje de seri de bagay la, paske li la sanse pa manke anyen. Ou wè sa m di nou an, se just like tab lan m mete la, and then de twa ti bagay mwen mete. So, m pa vle fè twò konplike, and then lè w sòti la, la se salon an, ou antre la nan kwizin nan. Right here, se just sink lan. Paske se sink lan ki la, mwen mete yon balèn la, like, le swa, just pou fè la santi bon. And then mwen mete paper towel, paske gen moun ki gen dwa vini, vin lave men yo. And then yo jwenn paper towel la. And then mete hand sanitizer, epi ti vè sa, m pa t konnen kisa pou m te fè avè l. Ou konn wè lè w ale nan bowling, yo ba w bagay sa yo kòm gift tou, and then pafwa yo ba w bè an. And then mwen mete flè sa ladan. And then right here, sipoze dishwasher an. So, sa yo, m pral retire yo la. M ap just mete trash lan la. And then m ap bare li. And then, m sot lave veso, paske m pral wè si m te ka kite yon ti manje, se sa k fè m mete vyann mwen deyò. So, m sot lave veso, sa ek pi bon li a. Se sa k fè yo la, but lè yo pa la ankò, mwen mete yo pa, lè yo fin sèch, mwen mete yo pa anba. So, tout chodyè m, bagay sa yo pa anba. And then right there, mwen mete tas ansanm avèk cup. And then over there, m mete plate yo. But nòmalman pou m di nou anyen pa vrèman ranje, m just mete yo youn sou lòt pou m kapab debarase. Ou konnen lè w fin move, tout bagay rete nan bwat, so li pa vrèman kòmsi bèl. So m just a eseye rearanje tout bagay byen vit. And then right here, se just like lè m ap fè manje, tout sa m gen bezwen, magi, radòt. Paske fwa tou la, m tou pran l, m tou fè manje avè l, pou m ka mete l back nan plas li. Right there, anba sa, se plis like asyèt, bagay sa yo ki anba, like right there. Se yon set sa ye. Okontrè, set sa m ap vann li, si gen moun ki enterese, nou kapab fè m konnen epi li ya, pa fè enpòt lan. And then m ap kapab ship li pou nou. And then right here, sa m mete la, noodles. M renmen noodles anpil, se mwen noodles, ti bagay sa yo, ji, asyèt tou, like. On bagay, on bagay pil sou lòt ki la, ok? So, lè w vire pase la, ou jwenn plat yo ki, dekorasyon sa yo ki la, plate yo. And then right here, se just yon shelf. Pa mind liv sa yo, paske pifò liv sa yo se liv cooking recipe, cooking book, like, mwen renmen kòmsi fè yon pakèt eksperyans, m jwenn liv sa yo nan yon storage, epi m di, ok, no problem. Bon, mete yo la. Pifò sa ki la yo, se cooking book yo e bagay pou fè manje. And then, sa se manman Zi. Ansanm avèk Zi. And then, sa se mwen ansanm avèk ti gason m nan. Epi, byen senp, ti bagay lejè, ki ansanm avèk la. And then, mete rido la. And then, nou kapab wè, jan m di nou an, lakou an pa la. So, total, sa se kitchen mwen an. So, li vrèman, vrèman senp. E se pati m pi renmen la, paske li senp, epi li bèl, li white, epi tout sa k white yo sanse anlè, so, madmwazèl sa p ap jwenn yo. Hey, Lia! Hello, mama. You so cute. Look at you. Lia? Lia! Oh my God, what a cutie! So, yes. Se sa sèlman m te pote pou nou nan ti videyo sa. Mèsi dèske n gade videyo an. Pa bliye comment. Si se premye fwa w ap gade videyo, please kite yon comment pou mwen pou m ka konnen ke ou la ansanm avèk mwen, ou la, ou toujou swiv mwen. Kite yon comment and then, what else? Pataje videyo an. Si w poko subscribe, subscribe sou channel lan, paske w ap jwenn yon pakèt bann bèl ti bagay, gen prank, gen dekorasyon, gen ribrik, m fè yon pakèt bann bèl ti bagay sou channel mwen an. Epi mèsi anpil ak tout moun ki la ansanm avè m, ki toujou la ansanm avè m depi byen lontan. M vrèman apresye sa. Nou anndan kè m. So, m ap wè nou ankò nan yon nouvo videyo, ok? Bye!